Mèsi, pastè Tinor. Nou salye prezans pastè Windsor ki apèn rive pandan ke t ap fè salitasyon avèk envite yo. Li menm li pa bezwen nou te prezante l paske se moun kay li ye, e pitit lakay. Mèsi pastè Windsor avèk tout lòt moun ki akonpaye w. Ebyen, maten an, nou gen onè pou nou gen avèk nou le pasteur Johnny Philippe, dans le cadre de notre conférence de moisson et dans le cadre anivèsè, 63e anivèsè legliz la, e pandan ke n ap fete tou fèt papa, nou di Bondye mèsi pou de tels sèvitè ke l mete à la disposition du monde évangélique pour prêcher la parole. Pastè Johnny Philippe, li se yon moun ki pase de prezantasyon. Se yon gradye du STEP, du Séminaire de Théologie Évangélique de Port-au-Prince. Li se manm komite rejyonal l'Ouest de l'UEBH. C'est notre compagnon de ministère. Li se fondatè de l'église Merger de Cyber dans la plaine. E se yon ouvriye ki bay anpil koutmen nan anpil legliz UEBH. E anpil legliz ou jwenn ni kòm pastè, kòm ouvriye. Pastè Johnny se yon sèvitè ki marye avèk la sè Rosadite, ke n ap mande sè Rosadite kanpe pou nou. E li akonpaye de sè Nerlande, sè Yves Lortine e Osmia. Voilà. Donk, se tout ekip la. Voilà, voilà, voilà. Son nonm, lè l ap mache, li pa mache pou kont li, li gen tout on, hein, tout des serviteurs, des servantes, menm jan a Jezi, lè Jezi ap mache, lè w tande non disip yo, e Jezi gon pakèt medam ki nan ekip la. E medam sa yo, se menm medam Jezi yo. Ebyen, pastè Johnny, ou lakay ou, isit la, se legliz pa ou, hein? Se pastè asosye ou ye nan legliz évangélique baptiste de la Motte. Paske ou toupatou, hein? Ou lakay ou, paske manm komite rejyonal, kote nou debake, nou se chèf la. Bien-aimés dans le Seigneur, amis des ondes de la radio Sentinelle, chers internautes, que la grâce et la paix de Dieu soient avec vous tous. Nou remèsye le Seigneur ki fè nou gras sa maten an. Nou kapab ansanm avèk tout legliz sa yo, tout zanmi sa yo, pou nou adore Bondye e pou nou fete yon 63èm, pou nou fete la fête de moisson, pou nou fete avèk les papas. Nou di Bondye mèsi pou sa, e n ap di legliz, ankò yon fwa, yon jwaye 63èm. Nou ap fè lekti yon vèsè ki se tèks de baz pandan tout semèn nan, nan 1 Kronik chapitre 29, le verset 14, n ap li le verset 14, men n ap mande w kenbe Bib ou ouvri avèk nou nan 1 Kronik chapitre 29. Li di, Car qui suis-je et qui est mon peuple que nous puissions te faire volontairement ces offrandes? Tout vient de toi et nous recevons de ta main ce que nous t'offrons. Que Dieu daigne bénir cette portion de lecture pour notre édification commune. Notre Seigneur, notre Dieu, nous te disons merci. Merci pour ta présence dans notre vie. Merci pour ta présence avec nous ce matin. Merci, Seigneur Dieu, d'avoir fait choix de nous par qui tu vas parler avec tes enfants, avec tes serviteurs et tes servantes. Nous te prions, Seigneur, de nous débâtir de la chair, du sang, de nous remplir de ton Esprit Saint, et permets, ô Dieu, que nous puissions parler de ta part. Nous te prions au nom et par le mérite infini de Jésus-Christ, à lui seul la gloire, l'honneur, la puissance, au siècle des siècles. Amen. Nou ta vle reflechi avèk ou sou sijè sa maten an, n ap di Bondye mèsi pou tout kalite pwovizyon li fè pou nou. N ap di l mèsi pou tout kalite pwovizyon li fè pou nou. Yo rakonte nou istwa yon flòt e de 25 pechè ki un maten de septanm, yo kite pò la pou y al peche. Au cours de la journée, yo anonse yon tanpèt ki ap vini nan direksyon Nòvèj. Fanmi 25 pechè sa yo pa rive gen kontak ak youn nan yo. Epi, dan lapremidi, yon gwo tanpèt, anpil loraj, anpil van. Kè tout fanmi sa yo ap sote, ki sa k rive avèk papa yo, avèk mari yo? Vè lè minui, kay youn nan fanmi sa yo pran dife. E drôle de coïncidence, lapli ap tonbe, loraj, moun pa ka ede pèsonn, epi yon kay ap boule, pa gen pèsonn ki pou ede yo, e fanmi sa li sove de justesse. Nan maten, se te lajwa ke tout 25 pechè yo, yo rantre o pò. Tout fanmi kontan paske yo te panse ke petèt mesye sa yo fè nofraj, yo tout mouri petèt, men lè yo tout rantre, tout moun te kontan. Fanmi Johnson, madan Johnson kontan, men an menm tan li tris. E lè li kwaze ak, kontre ak mari li, li di mari l, m kontan ou la, men ou konnen nou pa sove anyen. Tout bagay pèdi. Epi Johnson, li reponn pou l di, Merci Seigneur pour le feu. Epi les 24 autres pêcheurs, yo di menm bagay la, Merci Seigneur pour le feu. Madan Johnson etone. Kòman kay nou boule, nou pèdi tout zafè nou, epi pou Johnson di, Merci Seigneur pour le feu. Sa sa vle di? E Johnson reponn pou l di, C'est la lumière de notre maison en feu qui a guidé toute la flotte vers le port. Lè mwen tande temwayaj sa a, li ede m konprann pouki Bondye ka egzije nou de gran sakrifis. E m konprann tou pouki David di, Tout vient de toi. Paske Bondye nan lanmou li e ki chwazi pou l fè pwovizyon pou nou a sa fason, a sa manyè. Gen moun li bay de twa kay, gen moun li bay yon sèl, gen moun li kite nan lwaye jiskaske yo mouri. Li fè l jan l vle. Gen moun li bay 10 pitit, genyen li bay yon sèl, genyen li pa bay ditou. Jan l vle. Men sa nou bezwen konprann se ke tout bagay nèt, nou gen privilèj pou nou jwi yo, men yo tout se pou Bondye. Se sa k fè li ka fè ak yo sa l vle. Se sa k fè l ka chwazi pitit ou pi renmen an, li pran l. Il suffit que lè l pran n nan, sa ap kontribye au progrès du royaume, sa ap kontribye à la gloire de Dieu. Donk mwen konprann ke Bondye fè yon chwa pou l sove 25 vi sa yo, li boule yon kay. Men 25 vi sa yo se pou li. Kay la ak tout sa k te ladan l, se pou li. Li fè sa l vle. E maten an si nou konprann sa Bondye ye, sa Bondye ap fè, n ap konprann ke tout sa n genyen se pou Bondye, men nou reyalize konbyen li difisil lè pou n bay Bondye sa k pou li, sa kreye pwoblèm. Donner volontairement, donner généreusement, sans contrainte, li pa quelque chose facile. E nou wè l dans la Bible. Li pa t fasil pou Kayen pou l te bay Bondye sa ki pi chè pou li. Li pa t fasil pou Ananyas ak Safira. Paske, jan Pyè di l, kay nou se pou nou. Nou fè sa nou vle avèk li. Donk, nou te ka toujou vann kay la, nou koupe yon moso, nou bay sa nou vle a. Men pouki nou te bezwen vin bay manti a? Paske gon pwoblèm lè n ap bay Bondye pou se avèk tout kè nou, tout nanm nou pou nou bay Bondye sa n dwe ba li. An 2018, mwen menm avèk madanm mwen te dwe pran yon gwo desizyon. Yon desizyon pou nou te fè retrè de yon ministè ke nou menm nou ale nan yon zòn nou fonde. Aprè 21 an, sitiyasyon an li mande ke nou bezwen retrakte. E se sa m bezwen nou tout konnen. Premye moun nou gen afè avèk li se Bondye. Premye moun nou bezwen tande se Bondye. Premye moun nou bezwen obeyi se Bondye. Lè nou santi ke nou pa gen okenn chwa si nou pa retrakte, nou ka konnen le pire. Ministè la ka konnen le pire. N ale nan pye Bondye pou li di nou egzakteman kisa ou vle a. Lè nou fin sur ke Bondye di nou retrakte, m al kote prezidan bòd e ministè la pou m di l mwen dwe kite. Li di, men non Johnny, fondatè pa konn kite lèv. M di wi, fondatè pa konn kite lèv, men mwen menm m oblije kite paske m konnen fò m kite. Sa ede m konprann. Bondye fè nou anpil gras. Li ban nou anpil pwovizyon. Sepandan, li pa vle nou pi renmen pwovizyon yo pase l. E youn nan prekosyon ke nou bezwen pran avèk lavi nou, se sèvi avèk lè pwovizyon, men pa ba yo plis enpòtans ke prezans Bondye nan lavi nou. E nou wè David dan le liv de 1 Kronik chapitre 29, li ede nou poze kesyon sa maten an. Combien d'entre vous sont prêts à s'engager pleinement au service du Seigneur en lui apportant ce qui vous est plus cher? Konbyen nan nou ki prè pou angaje nou kò e am dans le service de Dieu pou nou pa gen oken pwoblèm pou nou ofri Bondye sa k pi chè pou nou? Konbyen nan nou ki pa gen pwoblèm sa a? Konbyen nan nou lè Bondye deside l ap fè yon separasyon nan fanmi an k ap di Bondye pouki se mwen? Konbyen nan nou ki si Bondye deside l ap retire machin sa, l ap retire kay sa, l ap retire travay sa e k ap di Senyè pouki se mwen? Men lè nou sonje ke notre Seigneur, notre Dieu, tout sa l fè, li fè l pou byen nou, n ap konnen ke tout sa nou genyen, li ban nou yo, nou bezwen jere yo, nou bezwen sèvi avèk yo, men yo pa dwe gen plis enpòtans ke Bondye. E David, nan 1 Kwonik chapitre 29, li ede nou konprann lè w bay Bondye enpòtans, ou devlope de bòn pèspektiv. Lè w bay Bondye tout enpòtans ke w dwe ba li, se sa k pouse w devlope de bòn pèspektiv. Nan vèsè premye, m te di nou kenbe Bib nou avèk mwen, nou bezwen gade vèsè premye. Li di, Mon fils Salomon, le seul que Dieu ait choisi, est jeune et d'un âge faible, et l'ouvrage est considérable. Car ce palais n'est pas pour un homme, mais il est pour l'Éternel Dieu. Donk, sa David ap eseye fè plizyè bagay. Nou wè ke David tou di pèp la, se Bondye k chwazi Salomon, le plus jeune. Se Bondye k chwazi, se li k pou wa. Men nou gentan konnen li pa genyen kapasite pou l fè tout sa k ta dwe fèt la, pou l fè l byen. Paske la construction du temple, se pa kèlke choz ke nou kapab pran a la lejè. Li di, c'est un ouvrage considérable. Konsa, li konvoke pèp la pou ke yo tout yo mete men. Nan Kolosyen chapitre 3, le vèsè 23, li di, Tout ce que vous faites, faites-le de bon cœur, comme pour le Seigneur et non pour les hommes. Lè n ap mete men nan zafè Bondye, pa gade pastè a, pa gade komite a, men gade le travail de Dieu ki dwe fèt e ki dwe fèt byen. E pou l fèt byen, sa mande anpil kòb. Santi bon, di, ou mèt di l pi fò, santi bon, koute chè. Donk, pou travay Bondye fèt, pou l fèt byen, fòk gen anpil envestisman ki fèt ladan l. E envestisman yo, tande byen wi sa m ap di a, envestisman yo, yo la paske Bondye ban nou yo deja. Se nou ki bezwen fè bòn jesyon de sa Bondye ban nou pou nou pa kite sosyete a vale nou, pou nou kwè tout sa k nan men nou se pou nou l ye, men pou nou konnen nan sa k nan men nou an, sa bon, sa k pou Bondye a, li dwe al jwenn Bondye. Dezyèmman, non sèlman David li montre nou ke moun ki chwazi pou bay Bondye premyè plas, moun ki chwazi pou yo sèvi de bon egzanp, Se moun ki angaje yo konplètman, ki angaje yo totalman, e yo genyen de bòn pèspektiv, yo genyen de le bon sans des intérêts. Lefè ke Bondye ban nou, li fè pwovizyon, sa pa vle di ke nou ka gaspiye l, nou ka fè sa nou pi pito, nou ka voye l jete. Non, nou bezwen itilize le bon sans nan jan n ap sèvi avèk sa nou genyen. Men non sèlman nou bezwen itilize le bon sans, men nou bezwen plase enterè yo nan pozisyon kote ke enterè yo pa pran tèt nou. Epitou nou wè enterè yo kounye a, nou pa wè Bondye. E Jezi di nan Matye, chapitre 6, Kote trezò ou ye, se la kè ou ye. Donk, fòk nou bay enterè yo plas kote, pandan ke nou gen enterè yo, nou genyen byen sa yo, nou gen richès sa yo, men yo pa dekonekte nou avèk Bondye. Se sa k fè lapotre Pòl li di nan Kolosyen chapitre 3, Affectionnez-vous aux choses d'en haut et non à celles qui sont sur la terre. Car les choses terrestres sont passagères. Yo pa la pou lontan. Donk, enterè nou, li pa ka fokis sèlman sur les choses de la terre. Men premyèman, sur les choses spirituelles, sur les choses durables, sur les choses éternelles. Twazyèm eleman ke David ede nou konprann nan vèsè 3 a 5, David bay de bon egzanp. Li di, De plus, dans mon attachement pour la maison de mon Dieu, je donne à la maison de mon Dieu l'or et l'argent que je possède en propre, outre tout ce que j'ai préparé pour la maison du sanctuaire. 3000 talents d'or, 7000 talents d'argent épuré pour en revêtir les parois des bâtiments, l'or pour ce qui doit être or, l'argent pour ce qui doit être d'argent, et pour tous les travaux qu'exécuteront les ouvriers. David pa di moun bay, men li menm li kenbe tout afè l. Avan David mande moun bay, David montre tout moun sa l genyen yo ki chè pou li, li bay yo pou tanp lan. Li bay yo pou le travail de Dieu. Mentnan, piske l bay, li ka mande lòt moun. Li gen otorite pou l mande lòt moun bay, paske li menm li bay. Èske nou avèk mwen? An Ayiti, nou gen anpil moun ki vle des VIP. Paske yo di VIP yo, yo privilejye, yo pwoteje, yo ka fè sa yo pi pito, yo ka di moun fè, menm si yo pap fè. Pa antre nan lojik sa. Si pou ou se yon VIP, fòk ou se yon bon VIP. So, fòk se ou se yon VIP k ap bay de bon egzanp. Èske nou avèk mwen? E piske David li bay bon egzanp, li kapab poze de bòn kesyon. Dans le verset 5, li di, Qui veut encore présenter volontairement aujourd'hui ses offrandes à l'Éternel? Mwen menm, mwen bay sa m genyen yo. Mwen bay yo pou la construction du temple. Mwen bay yo pou le travail de Dieu. Ki lòt moun ki vle fè tankou m? Ki lòt moun nan sa ou genyen ki chè pou ou, men piske gon bezwen pou le temple, k ap dakò sakrifye sa l genyen an pou l bay li pou la gloire de Dieu? Kiyès? E paske David deja bay yon bon egzanp, David poze kesyon an, David jwenn de bòn repons. Les versets 6 à 9, li di, Les chefs des maisons paternelles, les chefs des tribus d'Israël, les chefs des milliers et des centaines et des centaines, et les intendants du roi firent volontairement des offrandes. Paske David te bay bon egzanp, li pote les chefs a fè menm jan avèk li. E yo di, moun ki ap fè evalyasyon jodi a, yo di montan ke David te bay pou tanp lan, li depase 2 milya de dola. E montan ke les chefs yo bay, li depase 4 milya de dola. Bon dola m ap pale, pa dola ayisyen non. Bon dola. E piske David gentan poze aksyon, les chefs poze aksyon, sa vin fè ke tout pèp la, avèk jwa, yo bay sa yo te genyen pou la construction du temple. Li di, le peuple se réjouit de leurs offrandes volontaires, car c'était avec un cœur bien disposé qu'ils les faisaient à l'Éternel, et le roi David en eut aussi une grande joie. Tout moun te kontan pou yo te bay, paske yo te pran plezi nan sa yo t ap bay. Sa fè ke dans les versets 10 à 16, David kanpe ansanm avèk tout pèp la pou yo rann a Dye onè e glwa paske l te ba yo pou yo ka bay. Èske nou byen konprann sa m ap di a? Anpil fwa, Bondye pa ban nou paske anndan nou, li konnen lè l ban nou, se pou nou, se pa pou nou avè l. Nou byen konprann sa m di a? Men si Bondye, li konn tandans ou, li konn kè w, lè l ba ou, si l konnen sa l ba ou, se pou ou avè l, l ap kontinye ba ou e l ap ba ou an abondans. Donk, latitid enpòtan pou Bondye. Jan kè w ye, sa enpòtan pou Bondye. Sa w vle fè, sa enpòtan pou Bondye. Nan 2 Korentyen chapitre 9, le vèsè 6, li di, Celui qui sème peu moissonne peu. Mais celui qui sème en abondance, l ap mwasone abondamman tou. Donk la parole, c'est la vérité. Donk maten an, mwen menm avèk ou, se nou k bezwen ase entèlijan pou n konprann ke lè n ap envesti nan travay Bondye, se pa lajan gaspiye. Lè nou defèt yon byen pou nou kapab konstwi yon lòt byen pou la glwa de Dye, se pa lajan gaspiye. Dayè, Bondye pa dwe pèsonn. Sa Bondye ba w la, sa l mande w pou bay la, se li ki te ba ou l. Men malgre sa, paske w bay, l ap kontinye ba ou e l ap fè w vini yon sous de benediksyon. Maten an, èske mwen menm avèk ou, nou vle yon sous de benediksyon? Si nou vle yon sous de benediksyon, nou pa ka peng ak Letènèl. Nou pa ka chich ak Letènèl. Se vre ke nou bezwen depanse avèk bon sans. Nou bezwen depanse avèk kalkil. Men pa bliye, pa fè okenn pwojè sou sa k dwe al jwenn Letènèl. E kite m di w sa, sa m ap di w la se verite. Ou wè menm lè ke w te nan sitiyasyon ekstrèmeman difisil, aprann fè Bondye konfyans, aprann mete Bondye a leprèv. Pa di Letènèl, ou wè wi, ou wè m pa genyen, ou wè sitiyasyon an, ou wè timoun nan malad, m pa ka kite l pa al lekòl, anben, fòk mwen depanse kòb la. Kite m di w, bay Letènèl kòb la epitou di l men pitit la, debouye w ak li. Ou ka fè sa. Èske nou avèk mwen? Donk ou bezwen aji avèk entèlijans. Gen yon otè ki di, Plus nous sommes disposés à donner, plus il bénit. Plus il bénit, plus nous sommes capables de donner. Plus nous sommes capables de donner, plus il est loué. Amen. Maten an, sa k fè mwen menm avèk ou, nou ka vin louwe. E paske l te bay wi. Gade medam yo, mesye dam sa yo, gade yo, gade yo. E lajan wi ki achte inifòm ki sou yo a. Gade jan pastè yo byen chèlbè la. Ou konprann? Se lajan k achte. Sa vle di Bondye te pouvwa a nos besoins pou lè n ap vin adore l, nou pa vini avèk rad sal sou nou, nou pa vin avèk rad dechire, men nou gen bèl rad nou ka mete, e bèl rad nou yo, lè kretyen, nou pa al nan bal, nou pa al nan bò isit, bò lòt bò, anben e legliz pou nou vin adore ak yo. Frè m, sè m, nou vle ou konprann maten an ke Bondye L ap fè apèl a dè zòm, dè fanm angaje e totalman devwe. Li bezwen wè ke nou se dè moun ki angaje e ki reyèlman angaje dan son sèvis. Lè se zafè Bondye k ap regle, se tout moun ki prè pou mete sa yo gen ansanm, sa k gen pou fèt la, fò l fèt. E non sèlman fò l fèt, men fò l fèt byen. Fò l fèt byen. Nou wè David, li te fè yon preparasyon. Li fè yon preparasyon pou Salomon. Paske li di Salomon jèn toujou. Donk, gen bagay ki pral yon gwo tèt chaje pou Salomon. Men li prepare Salomon pou Salomon fè fas a reyalite a. Frè m, sè m, sa n ap viv jodi a, gen anpil moun ki abandone Bondye paske yo mande pouki Bondye kite yo twouve yo nan yon sitiyasyon konsa. Bondye konnen tout sa m fè, tout sakrifis m fè pou m konstwi kay sa a pou mwen menm avèk fanmi m. E l kite yo mete m deyò, li kite yo boule kay la, yo boule tout sa m genyen. Kòman Bondye fè kite sa fèt? Anben, si Bondye ka kite sa fèt, pouki m bezwen kontinye sèvi Bondye sa a? Epi l vire do l bay Bondye. Epi kounye a Bondye gade l, Bondye di ke gad kòman w egare. Kote w te jwenn kòb pou w te ka bati kay la? Kiyès moun ki te pouvwa, ki te pouvwa a bezwen w pou w te ka konstwi kay la? Se pa t mwen menm? Kiyès moun ki ba w lavi, ki ou gen souf, ki fè ke menm lè ke ou pa gen kay la, men w ap viv toujou? Kiyès ki fè l? E pa mwen menm? Si m te kapab ba w yon kay, m pa ka ba w de lòt kay kounye a? Èske nou avèk mwen? Kèlkeswa sa w pèdi, frè m, sè m, sonje ke sa k pèdi yo, se pa ou k pèdi avan. Se zafè Bondye k pèdi, se pa zafè pa w. E si Bondye te vle pwoteje yo, kiyès ki te ka anpeche l pwoteje yo? Si w wè l pa pwoteje yo, li gen yon rezon pou sa. E menm jan avèk David, ou bezwen kontinye prepare w pou afwonte la reyalite. Poukisa ou dwe afwonte l? Paske le meilleur est encore devant vous. Gen moun ki pa beni nan moman nòmal, se nan moman tèt chaje a Bondye pral beni l. Paske Bondye fè sa l vle, jan l vle, pou moun li vle, lè l vle. Nou bezwen konprann sa. E David, li ede nou pou nou konprann, wi, nou bezwen angaje. Nou bezwen de sèvitè, de sèvant angaje. Non sèlman David prepare sikolojikman Salomon pou l fè fas, men David prepare osi lè materyèl li konnen Salomon ap gen bezwen pou l fè fas. Non sèlman l prepare Salomon, li prepare materyèl, men li prepare le pèp. Pou l di, nou wè ti pitit la, se yon ti zanj k ap vini, ki poko konn gran choz, sipòte l. Fè wout avè l. Travay ansanm avè l. Kolabore ansanm avèk li, paske sa Bondye mande fè a, fò l fèt kanmenm. E poukisa nou panse ke David eseye fè tout preparasyon sa yo? Ebyen, David fè tout preparasyon sa yo. David ranje tout bagay sa yo. Premyèman, paske David te renmen Bondye. Se pa san rezon ke Bondye temwaye pou l di, Je trouve en David un homme selon mon cœur. Paske David te renmen Bondye. E paske David renmen Bondye, David prè pou l fè kèlkeswa sakrifis ke sa mande. Depi se pou Bondye. Ou menm k ap koute m maten an, konbyen fwa Bondye mande w fè de sakrifis? Swa pa enkyetid, swa pa sousi, swa pa mank de fwa, ou pa deside fè sakrifis la, ou pa deside fè sa Bondye mande w fè a. Men David, li te toujou prè pou fè nenpòt sakrifis ke Bondye mande. E David ale pi lwen. Nou wè a plizyè repriz, David jwenn okazyon pou l te fini avèk nèg sa k anpeche l viv la. Men ki sa David di, Mwen pap mete men m sou wen Letènèl. Paske David t ap viv avèk krent de Dye. Lè w renmen Bondye, ou prè pou w fè nenpòt ki sakrifis. Ou prè pou w fè nenpòt sa w konnen k ap fè kè Bondye kontan. Maten an, n ap di w, menm jan ak David, fè tout efò w pou w ka renmen Bondye. Aprann renmen Bondye. E pou w renmen Bondye, se lè ou retire lojik Ou renmen moun k ap ba w. Ou pa renmen Bondye paske l ap ba w. Ou renmen Bondye paske l se Bondye. Men, pou Bondye, nou prale pi lwen. Non sèlman ou bezwen renmen l paske li se Bondye, men se Bondye ki ba w tout bagay. Si w dòmi w leve, se Bondye ki fè l. Si w sòti w rantre, se Bondye ki fè l. Nan mwa desanm dènye, 31 desanm, nan priyè familyal lakay la, m di fanmi an, n ap priye Bondye pou di l mèsi pou 365 jou nou sòti nou rantre. Kòman n fè la toujou? Paske nan menm ri yo te kidnape X, yo te kidnape Y la, nou te pase ladan l tou. Nan menm zòn entèl te pran bal la, nou te pase ladan l tou. Men Bondye chwazi pou l fè gras. Donk nou pa ka pa renmen Bondye. Men non sèlman nou wè lanmou Bondye atravè David, men n ap gade lespri dekselans David. E n ap di w maten an, antanke pitit Bondye, ou pa ka panse kòm pòv. Tande byen wi sa m di a. Ou pa ka panse kòm pòv. Ou pa ka panse kòm moun, o, nou pa genyen, nou pa genyen, nou pa genyen. Men w rich. Pandan w ap di w pa genyen an, men w rich. E se sèt richès ke David kwè ladan l ki fè ke David fè tout afè l avèk yon espri dekselans. Yo kalkile depans ki fèt nan konstriksyon tanp lan, si se te jounen jodi a depans sa t ap fèt, se t ap 16 milya de dola. Nou wè se pa ti koze piti. Tout moun k ap fè gwo tabènak yo, gen nenpòt 10, 20, 30, 40 tabènak anndan konstriksyon tanp lan wi. E tabènak k ap koute pi chè yo wi. Ou t ap fè de, twa, kat, senk, 10 nan konstriksyon tanp lan. Paske David konnen sa l ap bay Bondye, li dwe koute l chè. Se sa k fè, nan chapit 21 an, 1 Kwonik chapit 21 an, lè David pral achte lè d'Ònan, Ònan di kwa ke non, o mon wa, ou pa bezwen bagay konsa, ou mèt pran. Li di non, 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 m pa kay bay Bondye sa k pou ou. Ni m p ap bay Bondye bagay ki pa koute m chè. Donk ou bezwen gen lespri dekselans. E twazyèmman, menm jan avèk David, ou bezwen yon moun ki responsab. David était un homme responsable. David konnen li pral mouri. Gen moun depi yo pral mouri, yo di zafè gade dèyè. Se sa k fè gen moun ki di, bon, nan laj m ye a, m pa bezwen plante pye zaboka ankò, m pa bezwen plante pye mango ankò, paske m p ap gentan manje yo. Men se yon movèz fason de panse. Se yon kesyon diresponsabilite. Tout mango ou menm ou te manje pandan w ap viv, se yon lòt moun ki te plante l. E pa vre? Bon, ou te dakò manje mango moun te plante e ou di ou pa p plante mango pou lòt moun k ap vin apre w. Se yon nonsans. Ou bezwen asime responsabilite a. Èske kisa k ap pral fèt apre w? E sa k ap pral fèt apre w yo, ou prepare yo. E se sa David te fè. Antanke wa responsab, pèsòn responsab, sèvitè responsab, li rasire l ke tout sa k te genyen, tout sa tanp lan ap bezwen pou konstriksyon an fèt, li mete yo la. Donk, menm lè Salomon c'est un jeune roi, men piske Bondye ap itilize dèzòm, se li k ap mete kapasite nan tèt yo pou yo fè sa li menm li prezante bay David, sa l vle kòm tanp lan. David konnen l ap fèt jan Bondye vle l la, paske tout pwovizyon fèt pou sa. Maten an, pandan m ap vin la, e m parèt devan legliz la, mwen di Bondye mèsi, mwen felisite tou legliz Lamòt. Paske m gen kèk tan m pa vin bò isi a. Se sa k fè, lè m gade m wè nan ki pwen konstriksyon an ye, m di, waw, gloire à Dieu. Men m di yon lòt bagay tou. Konstriksyon an pa gen dwa fini pou mwen menm mwen pa bay kontribisyon pa m ladan l. Paske c'est le travail de Dieu. E yon moun k ap tande m, ou gen lajan Letènèl nan men w, voye l bay Legliz Evanjelik Batis de Lamòt, paske fòk konstriksyon an fini. E m ap di nou, sa m di nou an, se sa m di Bondye maten an. Si nou vle anbake avèk mwen, anbake avè m. Pastè Vezel, si w vle anbake, anbake. Legliz la, komite a, si nou vle anbake, anbake. Paske si se fwa mwen menm sèl, li p ap rive. Men si se fwa nou tout, l ap rive. Lane pwochèn, fèt la ap fèt anlè a. Ke Bondye beni w. Nou remèsye.